inisyativ. Nou ap kontinye fè travay nou o plan enstitisyonèl, o plan politik. Pi, de toute fason, se le Sénat, le Sénat qui est maître de la question. Le Sénat a choisi, maintenant il revient au Sénat de prendre toutes les dispositions qui s'imposent pour fixer asèmantasyon an. Il revient au Sénat tou de di ke li menm li p ap fè asèmantasyon an. Tout comme il revient à mwen menm tou pou m ta ka di, bon, je ne suis plus intéressé et que je continue à faire mon travail de sénateur. Ah ben, c'est les trois possibilités qui existent la jounen jodi a et ki devan nou. Mais de toute façon, ce qui est certain, c'est que j'ai pour devoir et pour responsabilité. Je suis très content de l'intervention du sénateur Moïse ce matin, ki li menm rete koyeran a li menm e ki di, ki pale jan l dwe pale. Fòk nou kontinye travay avèk aktè yo. E ke se swa, se pa yon travay pou le sénateur Lambert, se yon travay pou le peyi. Se yon entèvansyon pou peyi a, se yon nesesite, yon nesesite menm pou ke nou kwè ke jan peyi a ye la, l'assassinat du président, nou pa kapab kanpe gade l konsa. Fòk ke de krim konsa osi crapuleux, fòk li pa rete enpini, paske se yon trè movèz egzanp ke l ap ye, e se pa yon bon siy tou, menm pou les leaders à venir. Et la vérité doit être recherchée, et puis les coupables et autres, et cetera, doivent être traduits par devant les juridictions compétentes. E sa enpòtan pou ke nou, ankò yon fwa, mande pèp ayisyen an pou l konprann ke gon nesesite jounen jodi a pou nou rasanble, yon nesesite pou nou mete ansanm, yon nesesite pou nou ale de lavan. Se sa ke m te kapab di. Alò, mezanmi, fò m fè yon ti blag ansanm avèk ou. E papa tounen, pa vre? Wi, wi. Wi. Men, wi, papa tounen. Ou pa fè espre m di w papa tounen. Kòmkwa m panse, kòmkwa m ta panse ke m pa an dirèk. Yeah, papa tounen e papa ap chèche benediksyon papa pèp la. Ah, bon, se a, m pwofite branche m an dirèk. Mezanmi! Enben, papa e prezidan, heureux combat et je vous souhaite la bonne route. Merci beaucoup, merci beaucoup. De toute façon, e on dwa ka di, faisons pour le mieux. Dakò. Epi, nou pa gen okenn anbisyon pèsonèl. Si je peux servir la République, je peux toujours, à ce niveau-là, je pourrais toujours consentir le grand sacrifice pour servir la République. Wi. Si maintenant la République pense et que c'est d'autres moun ki kapab sèvi li nan dòt nivo oubyen sou yon lòt fòm, ebyen, il faut que nou kapab konprann ke se nou tout ki pou mete ansanm. E se an nou mete ansanm, an nou gade ansanm, an nou wè devan, epi an nou kontinye fè dèy prezidan an. Merci beaucoup. Ale prezidan, bòn semèn, bon lendi, epi sa nou kapab di w la, de bon. Son priz. Yo rele m Bob se. Dèke senatè a konnen. E nou k gen cho isit. Dèke senatè a konnen nan non depi l chanje.